Nan katye bò lakay ou, ou toujou remake tout ti jèn parèy ou plen fanm ki ret sou yo. Men, ou menm, ou pa janm jwenn yon grenn fanm ki mande w sa w pot pou vann. Sa vin rann ke ou rive menm poze tèt ou kesyon, kisa ki koz okenn fanm pa ret sou ou? Ebyen zanmi, Sediksyon Wot Tansyon vin di w pwoblèm ou rezoud. Paske nan videyo sa, ou pral dekouvri 2 rezon fondamantal ki fè ke ou pa janm ka atire lespri okenn fanm oubyen ki fè ke okenn fanm pa ret sou ou. Nimewo 1. Pa egzanp, yon nèg ki toujou pase tout tan l anndan lakay li. Yon nèg ki pa gen zanmi. Modèl nèg sa yo, lè yo resi pran lari epi yo jwenn yon moun vin adrese yo, nan fason yo reponn sèlman, se kòmsi yo prè pou yo voye moun nan anlè. Tèlman yo pale dwòl ak moun ki vin adrese yo a. Zanmi, Sediksyon Wot Tansyon vin di w, fanm pa atire pa jan de nèg sa yo ditou. Olye de sa, se repouse ou repouse yo plis sou ou. Ebyen frè m, si w vle fanm ret sou ou, chanje fason sa lakay ou, pandan w ap aprann sosyalize w nan fason w ap pale ak moun. E gade, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon Wot Tansyon ap lage yo. Nimewo 2. Avan ke m bay kèk detay sou dezyèm rezon an, l ap enpòtan pou w reponn ak kesyon sa yo. Èske w toujou met nan tèt ou gen yon kalite nèg espesyal ke fanm renmen, men ou menm ou pa fè pati de kategori nèg sa yo? Èske poutèt ou toujou ret pou kò w se sa k ap fè w kapte lespri yon fi? Èske w toujou chita yon kote epi w ap di tèt ou se ou ki pi pa gen chans nan mond lan? Si se wi pou 3 kesyon sa yo, ou mèt kwè m mon ami. W ap remake, pafwa, menm lè ou ta anvi apwoche yon moun pou pale avè l, w ap santi ke ou pa gen ase kouraj oubyen ou pa ase fò pou fè sa. Tout kalkil sa yo, se paske ou pè pou eseye fè yon bagay. E pè sa vin rive yon kote li fè ke menm fanm ou pa ka jwenn ret sou ou. Zanmi, si w vle kapte lespri yon fanm, ou vle atire lespri yon fanm, ou vle pou fanm toujou ret sou ou, si ke ou gen atitid negatif ki nan panse w, oubyen ou gen atitid negatif ki lakay ou frè m, oswa ke ou awogan, eseye chanje yo, epi w ap wè byen rapid, sa k rele w pa ka jwenn fanm nan, sa k rele fanm pa ret sou ou a, nan yon bat je sa ap fini. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, a la pwochèn.